Pale. Bonjou. Mwen genyen yon bonjou, m genyen yon fèy bagay m te jwenn sou YouTube. M t ap gade l, alò m te pran yo, mwen fè l paske m te malad anpil. So, sètadi w ap fè yon ji natirèl? M ap fè yon ji natirèl. Ok. M ap fè yon ji natirèl, kounye a la, m wè, jan m te ye m pa konsa. Zo m t ap fè m mal, sik la te moute, li ede mwen, menm tansyon m, li netwaye m. Mwen menm m ap fè l tou pou m ka ede nou si nou vle. Ou konprann, pase m wè l fè m byen, m ap ede nou pou m wè si nou a fè li, depi nou vle fè l, n a fè l. Si nou vle, se ede m ap ede nou, se pa anyen m ap mande nou. Ou konprann, se vle m vle, jan sante m vin ye a, m ta renmen se yon moun malad pou sante w konsa. Ok. Ebyen, kòmanse pou yo wè sa w ap montre yo a, e se pou montre l wi. Men sa m ap fè, sa se ti bonm. Ti bonm. Sa se ti bonm. Sa se. Ban m wè, sa sa ye? Jenjanm. Jenjanm, ok. Sa se jenjanm. Ou m wè, ban m gran kantite ou mete a, de ti moso? Ok, m wè l, ok. Jenjanm. Sa se konbyen dan lay? 3 gwo dan lay? Se 3 dan lay. Gwo dan lay. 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 Sa se sitwon. Ok, rache mete l non, paske ou te koupe l deja. Sa se sitwon. Mete ladan l yon ji natirèl. Ok, kisa ankò? Sa se kamomin, men m pa t jwenn li frèch. M te mete l tranpe, mwen bouyi l, m mete l, sa se kamomin, kamomin. Yeah, ok, kamomin. Ok. Apa m wè w genyen siwo myèl 100 pou 100 wo, sa se ou pral mete l ladann apre? Ebyen, ok. Sa se zaboka. Si w manje zaboka, ou pran grenn nan, ou graje l, mete l nan bokal pou lè m ap manje, pou m ka mete yon ti priz ladan l, se yon ti bikabonat, se yon zaboka. Sa se yon zaboka. Ban m wè kantite w mete an, ok, ou pa met anpil, ok, mete l ladan ni. Sa se zaboka. Ok. Kounye a sa w pral fè la, w pral blende l? Wi. Ok, anben mete tout bagay ansanm pou blende l nan. M ap mete. W ap mete siwo myèl la lè w fin koule l. Ok, pou brase l, ok. Prale. Peze l yon ti jan, ok. Ok. M ap ba w ti bout, m ap ba w ti bagay ladan l wi ti madanm. Oh, wi. Mete lòt la pou l ka, mete l an desan, yeah, mete li pou l antre ladan, pou l ka antre. Ok, peze l, ou mèt antre, li p ap rive anba l. Li p ap rive, ok, pou l ka antre, ok. E. Kounye a la, m ap blende l, ji a, m ap blende l, gade byen wi, pou nou fè l, paske m ta renmen nou geri. Ok? Ok. Ok, ok, lòt la. Twazyèm nan, twazyèm bouton. Non, ya monte l. Jis koule li nan bagay sa, ya. Ou bezwen èd ouswa w bon? Leve l non, mèt leve l, li pap bagay. Ok. Sa, lè w fin blende l, ou blende l, ou koule l. Lè fini ma fin pile l. Pafè, mete l sou sa pou l pa sot, mete li, mete l sou sa. Pafè. Kounye a sa w pral fè la, ou pral Kounye a la. Mete li nan vè a non pou bwè. Mete l nan. Mete l nan vè a. M t ap met sitwon, met sitwon, met yon ti, met, sa se siwo myèl, se 100 pou 100 wo siwo myèl la, se li pral met yon ti siwo myèl ladan l tou piti. Ok. Kite yon ti bagay pou mwen wi ti madanm. Ou konnen m visye tou, fò m bwè. Oh oh, fò m bwè. M ap ou konnen fò m fè visye. Sa se li menm mwen koule l, m ap mete yon ti kiyè siwo myèl ladan l. De pou montre yo siwo myèl la, se yon siwo myèl ki pur, se sa. Se siwo myèl ki pur. Nou konprann nan, ki 100 pou 100 pur, wo, Unfiltered honey ok siwo myèl li ye ok. Ok sa ase. Ou konprann ou pa ok. Bwase li. Bon ou fèm ou konnen ou fèm grangou ti madanm. Mwen m bliye bagay sa wi. Kisa? Oh e kwè w mete l ladan. Ou te mete li nan bagay ou te mete l nan bagay la. Ou bwase l. Siwo myèl la son siwo myèl ki pur wi. Lè fini, ou bwè l. Bwè l non es pou ka fè pou ka ban m yon ti bagay pou ka fè pou mwen tou pou m ka bwè. M ap bwè tou mwen menm. Ah, m pa gen anyen men m ap bwè papa. Prevansyon pa kapon. Ah. Ok. Ou bwè l. Ki gou l genyen? Li pa mal? Non, li pa mal. Ok, ok. Ebyen, ou konn se medikaman, depi se bagay ki twò bon pou ou, ou deja konnen li toujou p ap bon. Se sa ki pa gen bon gou an, se li k bon pou sante a, men nou toujou renmen pran sa k bon, ki gou a, e se li k ap bagay nou. Ebyen, ou pa di moun yo mèsi paske yo pral gade videyo a. Mwen di nou mèsi. Paske yo pral gade videyo a. Ou mande yo pou yo pataje l. Pou nou pataje l avèk lòt moun, pou lòt moun sa. Pou yo ka, si yo vle fè li, yo ka fè l. Paske mwen menm, pou jan m te ye, se menm y ap kenbe pou m menm desann yon ti mach nan kay la. Kounye a la, men mwen. Oh, men ou pa mache non pou yo wè w vrèman. Gade. Meni. Oh oh, epi manmzèl dwat wi, gade istwa. Vire non. Ou fè m ri. Vini non. Oh oh, gade manmzèl. Oh oh. M pa t ka mache la mwen, de zo la m yo, m pa t ka mache. Kounye a la, m montre nou, m mache. M konnen Bondye ap fè nou geri. Paske se Bondye k ap fè. Ou konprann? Alò, Ebyen, Iz, ou pa di moun yo vire, ou di moun yo babay non, pou nou fini. Alò, mwen di nou babay, babay, babay. Epi tou, men, tout moun k ap gade yo, se manman m, E se videyo a mwen menm k ap filme li, se manman mwen, e ki se mwen ki te gade videyo sa, lè m wè li, tout sa nou wè yo, m achte yo, gen bagay mwen kòmanse grandi fèy mwen pa genyen nan kay la, paske mwen ta renmen manman m an sante, ou ko konprann, paske e akoz de sik, an zo li, ensilin, ou konnen jan de bagay sa yo fè a, y ale nan, se, e, yo gon on bagay segondè yo fè nan kò la, so kounye a m toujou ap fè sa pou li ka e netwaye kò li, se yon ji l fè pou l netwaye kò li, mwen espere ke na wè li, si nou vle fè l na fè li tou pou l ka ede nou, e lè nou fin gade li, Na share, na pataje videyo sa, lè nou fin pataje li, si nou gen okenn kòmantè, nou gen dwa ekri li anba li, n ap trè kontan pou nou reponn nou, ke Bondye beni nou, babay, babay, babay.